Bon, mwen salye tout moun k ap gade videyo sa, kòman nou ye? Se zanmi pa nou, Easy. Mwen tounen ankò avèk yon lòt videyo. Mwen pote pou nou kèk bon konsèy. E jodi a nou pral pale avèk paran ayisyen yo. Nenpòt kote w ap viv, ke se Ayiti ou aletranje, videyo sa li konsène w. An pasan, m ap tou salye Team Milyonè, Team Milyonè, team pa m, baz mwen, kòman nou ye? E m ap pale jodi a de paran ayisyen yo. Souvan nan peyi nou Ayiti, yo toujou itilize tèm sa kote yo di ke timoun se byen malere. Timoun se byen malere, men nan ki sans lè yo di ke timoun se byen malere? Nan sans yo di l lan, se ke plis timoun ou genyen, se plis chans ou genyen pou yon timoun leve w atè a demen. Èske se yon bon bagay? Wi, nan yon sans, men nan yon lòt sans tou, li pa bon. Paske ou gen dwa fin fè tout sakrifis, tout sa w kapab pou fè levasyon timoun sa yo, epi demen, yo menm pa itil ou anyen. Wi, li rive toutan, la nan kominote nou an, li rive. Demen, yonn pa itil ou anyen. Jan ke ou te espèk pou l pase an. E, pa egzanp, mwen konsèy m ta vle pote pou tout Ayisyen ki panse konsa, ki wè l konsa, m ta di sispann depanse tout sa nou genyen, gaspiye tout avwa nou nan timoun, pansan ke demen se li k pral leve nou atè a. Epi, lè nou gade, nou wè timoun nan, sa nou te panse a se pa sa, epi nou vin di ke, bon, o wi, timoun pa bon, swa moun nan di pitit fi pa bon, oubyen pitit gason pa bon, swa moun nan di oubyen wi, m gen move vant, se sa k fè m fè move timoun. Non, li pa konsa. W ap viv, ou sipoze prepare demen w. Ou sipoze prepare granmoun ou. Se dwa, se devwa, ou gen timoun, ou sipoze fè edikasyon timoun ou, ou sipoze pran swen timoun ou, ou sipoze fè tout sa ou kapab pou pitit ou vin yon moun, yon pi bon moun demen ke moun ou menm ou ye jodi a. Men an menm tan tou, nou fè timoun, men nou pa fè santiman timoun. Ou gen dwa fè tout sa w kapab pou yon timoun pou l kapab vin yon moun demen, epi li deside li vle vin yon vagabon, yon vagabòn. Ou pa ka enpeche sa. Epi ou menm koulye a, lè w rantre nan granmoun ou, ki pa t prepare granmoun ou, tout sa w genyen te fin pase sou timoun sa, koulye a la, ou bay timoun nan reskonsab. Non. Nou sipoze konnen dabò pou nou prepare granmoun nou pou demen, pou nou pa regrèt. Pafwa, gen nan nou tou ki konn kòmsi nou gen dwa gen 3, 4 timoun, nou chwazi yonn, nou di bon, timoun sa se li menm nou pran kòm pi bon timoun nou, nou depanse tout avwa nou ladann, an demen, timoun sa, nou prepare l pou l al ede nou demen. Epi, lòt nou te kite yo, nou pa t prepare yo a, se yo menm ki vin leve nou an diyite, sa nou te depanse tout avwa nou sou li an, li abandone nou. Se li menm ki abandone nou. Mwen menm sa rive, m gen grann mwen. Grann mwen te fè l. Men sa l te depan de li an. Depi lè l kite tè Dayiti, li tou bliye l. Grann mwen mouri, men m konnen l pa konnen, e menm nan antèman l pa vini. Menm lè manman m rele l, manman m pa jwenn li, li tèks li pou l fè l konnen ke grann mwen mouri, li pa met pye nan antèman, sa l t ap regle pou li. Sa se yon egzanp pou tout Ayisyen, se yon konsèy m pote pou nou. Prepare demen nou, pou demen, pou nou pa regrèt. Paske, menm o nivo Labib, lè ou li Labib, li di w konsa, Gason an kite manman l ak papa l, l al jwenn madanm li, yo de a yo fè yon sèl. Koulye a depi nèg la gentan marye, se madanm li ak pitit li ki fanmi l. E pa paske ou menm papa, manman ou pa fanmi li non. Men depi w wè l gentan marye, l gen fwaye l, se fwaye l l ap jere. Li pa ka kite fwaye l lan, li pa ka kraze l pou l tounen vin okipe manman ak papa. Sa pa fèt. E se sa k fè anpil nan nou, pafwa nou mal konprann, nou toujou panse ke menm lè timoun nan ta va al fòme fwaye l, fò l ta tounen pou l vin ede nou. Fò l ta tounen pou l vin ede nou, fò l ta toujou anba vant nou. Non, li pa konsa. Timoun nan, depi moun yo fin marye, madanm pitit yo gen fwaye yo, tout moun gaye, y al viv vi yo avèk fanmi yo. Yo pa la pou yo tounen anba vant nou ankò, pou yo fè sa pou nou, fè sa pou nou, fè sa pou nou, non. Koulye a yo gen okipasyon pa yo. Nou menm nou te dwe jere demen nou avan demen rive, pou nou te gen yon bon demen. Si nou pa t fè l, sa se nou menm. Pa bay timoun yo reskonsab. Pa bay timoun yo reskonsab. Ebyen, e sa k konn rive tou souvan nan jan de sitiyasyon sa yo, nou jwenn yo anpil. E paran ayisyen yo konn menm ale pi lwen, yo di, o wi, fi sa fè pitit mwen bliye m, oubyen se nèg sa k fè pitit mwen bliye m, sitou si fanmi sa se aletranje yo ap viv, paran sa yo Ayiti, bon, bagay la gaspiye nèt. Gen paran ki konn ale antre nan fwaye moun yo jis pou yo kraze fwaye an pou pitit yo ka tounen vin jwenn yo, pou pitit lan ka vin ede yo. Se tankou kòmsi moun nan te met nan tèt li, timoun sa l ap leve l, men demen si Dye vle l ap fè l tounen bourik lafanmi. Bagay yo pa konsa. E gen nan yo k konn ale pi lwen tou, menm kay oungan yo ale pou yo kraze relasyon pitit yo k ap byen mache, an konprenan ke timoun nan sipoze tounen pou l vin ede yo. Non, depi w fin leve, ou gen kòm dwa e devwa pou leve pitit ou, demen si Dye vle li menm tou, l ap gen kòm dwa e devwa pou l leve pitit pa l. Sa ka rive pitit ou rive yon gran tèt, yon gran kote, li gen mwayen, li gen lajan, bagay yo bèl pou li, wi, l ap fè tout sa l kapab pou ou, achte gwo kay, bèl bagay, bèl machin pou ou. Men, li ka rive tou, nan pozisyon li a, e sèl fanmi l li ka ede, madanm, pitit li, se yo l ka ede, se yo l ap ede. Se ou menm pou ki te konnen, pou te prepare demen w. Prepare demen w, ranje chita w. Sispann antre nan relasyon pitit nou, pou nou kraze relasyon an, ke l te tifi, ke l te ti gason. Sispann mache kay oungan pou nou kraze relasyon moun, timoun yo, pou nou fè vi yo mizerab, vi yo pase mal. Pandansetan, se nou menm ki ta dwe la pou nou ta wè, aprè tout sa nou fin fè pou yo, si yo pote yon bon fwi, nou ta sipoze aplodi yo. E pa nou menm pou ki ap detwi yo, kraze fwaye yo, kraze fanmi yo. Ebyen, se konsèy sa a mwen te pote pou nou. E m gen pou m tounen avèk yon lòt videyo, dezyèm pati an, sou menm bagay sa a ankò. Kite kòmantè, fè opinyon pa nou pase, fè opinyon pa nou pase. E se si trè pwochènman gen yon dezyèm pati ki gen pou soti sou sa, sou menm sijè sa, gen yon dezyèm videyo ki gen pou l soti. E mwen di nou mèsi pou moun aprè yo fin gade videyo sa k ap abòne a chanèl lan. E pou moun tou ki te gentan abòne yo deja, mwen di nou yon gwo mèsi. Se te zanmi pa nou, Izi. N ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo. Mèsi a Team Milyonè. Se JF zanmi pa m, Marcelin Magda, de ba de la diaspora haïtienne. Malou Sasa Cheron. Respè. Goodbye.